Ou wè la, nan premye janvye l ye la, m ap bwè soup joumou an Frans. Je bois le soup joumou de indépendance d'Haïti. Pa gen moun ki janm fè sa m fè an la. Sa se yon bagay istorik m fè la. Yo, m tèlman feel good de sa m ap fè an la, m ap bwè soup joumou la sou TCM moun yo. Je bois le soup joumou sous le TCM de lè moun ki te di nou pa ka bwè soup joumou an. Si w konn poukisa Ayisyen bwè soup joumou le premye janvye, si w konn meaning nan, w ap konn sa m ap fè an la se yon gwo bagay li ye. Ou konprann mwen? Tout lòt vye salopri k ap fè videyo yo, ki toujou ap kopye videyo m yo, sa la nou pa ka kopye l. Sa se yon history la fè la. I'm rewriting history out here, boy. E m gen drapo avè m, ou konprann mwen? M gen drapo ayisyen m avè m. On y va. Est-ce que tu me wè bien? Tu me wè bien? Tu me vois bien. Wè. Pa gen moun ki fè sa m fè an la. Jamè. Je va mande lè pèsòn èske il veut goûter de soup joumou de l'indépendance d'Haïti. Ou konprann mwen? Excusez-moi, vous voulez goûter dans le soup joumou? Non, merci monsieur, bon appétit. Ah, merci. Wè, m ap mande moun yo. Je mande lè pèsòn, tu comprends? Je mande lè pèsòn èske ils vont goûter dans le soup joumou. Tu comprends sa m di w lan? Vous voulez goûter dans le soup joumou? Ok. Ils sont dit non. Bon, m mande moun sa, vous voulez goûter dans le soup joumou? Merci. Non, merci. Soup joumou, wè. Et vous voulez goûter dans le soup joumou? Kounya yo pa vle bwè soup joumou an, but yo te konn ap di nou pa ka bwè soup joumou an. Ou konprann sa m di w lan? Back in the days. But ilay la, depi ilay la, pa gen bagay, bagay. Si w pa renmen edikasyon, pa gad videyo ilay yo, al gad videyo lòt salopri yo k ap fè videyo, k ap kopye ilay yo, bann nan myann. Oh, m al mande militè yo. Gen la? Excusez-moi, vous voulez goûter? Non? Li gade. Yo! M mande polis yo. Yo, sa pa menm polis non, sa se militè, pa vre? Militè, militè. Mezanmi, nèg yo gen gwo zam, e si yo te tire m? Mwen menm, kapra lamò pa janm pè lamò. Tu comprends? Kapra lamò pa janm pè lamò. Eh, vous voulez goûter dans le soup joumou? Non? Y ap griyen dan yo. Excusez-moi, vous voulez goûter le soup joumou? Fò moutre reyaksyon yo tou, ou menm nan. M pa konprann ou. Vous voulez goûter dans le soup joumou? Le soup joumou. Endepandans ayisyen, non? Excusez-moi, vous voulez goûter dans le soup joumou? Non, merci. Merci, ok. Excusez-moi, vous voulez goûter? Yaram mayuma may taxaw di. Sama yaram mayuma. Et vous voulez goûter dans le soup joumou? Come in here, see you, my friend. Okay. No worry, come in here. Lady. Se bon sa. Joumou, joumou, joumou. Men machann joumou lave. M ap vann joumou an Frans, joumou an Frans, joumou di Frans. Moun ki pa konn fè joumou, men joumou, joumou, joumou. Excusez-moi, vous voulez goûter? Ah, merci, merci. C'est bon ça, c'est bon. Bah ouais. Ay! Pa gon moun ki janm fè sa m ap fè an la. E pa gon moun ki ka fè l. Paske m fè l deja. I'm rewriting history here, boy. Gwo history m ap fè la, demwazèl. Ou konn sa m di w lan? Gwo history. Et vous voulez goûter dans le soup joumou? Excusez-moi. Vous voulez goûter? Vous voulez pas goûter? Ok. Kounya yo pa vle l. C'est maintenant que elle en veut pas. Et vous voulez goûter dans le soup joumou? Et vous voulez goûter dans le soup joumou? Wallah. Personne veut goûter ta soupe, hein. Si yo vle, gade yon kaka. Bounda yo k ap pi piti. Moun yo genlè ap di non paske yo panse m ap vann soup lan. Ou konprann sa m di w lan? Les gens disent non parce que ils pensent que je vends du soupe, mais je suis un millionnaire. Tu konprann sa m di w lan? Je pa oblije vann du soupe pou m fè lajan. E pa vann m ap vann soup lan. I'm not selling the soup. Pa bliye m gen drapo avè m. Je sèlman pa ka le kenbe paske je twòp bagay nan ma men. Je twòp bagay nan ma men. Mais je va mete dans mon cou. Tu konprann sa m di w lan? Ilay li ye. Tout bagay Ilay diferan. Et vous voulez goûter dans le soup joumou? Elle genlè pa vle, elle genlè pa vle. Vous voulez goûter? Moutre moun yo kote nou ye. Pa bliye moutre moun yo kote nou ye. Ou konn sa m di w lan? Pou si moun yo bliye. Si lè moun onbliyan, oswa onbliye, Oh putain. Pou ka chonje, remind them, you feel me? I'm out here. Oublions. It's Eli, boy. Est-ce que la soupe joumou est bonne? Ah, le soup joumou est bonne. Le soup joumou est tellement bon, li bon. Bah, tu la manges pas. Non, non, non. E pa kòmsi je la mange pas, non. Je ap pale, je ap pale, je ap edike. Oui, mais elle va être froide après. But listen, no, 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 fuck all that shit. You feel me? You know what I'm saying? For people who don't know why we Haitians drink soup joumou on the January 1st is because the French people enslaved us back in the days, and they said we couldn't drink soup joumou. You feel me? And now I'm out here in France, Paris, drinking soup joumou, asking them if they want to drink soup joumou. You feel me? You know what I'm saying? Nobody ever done this shit, nigga. Nobody ever done this shit, nigga. Hey, vous voulez soup joumou? Non? Ok, merci. Tu comprends sa m di w lan? 2019, Eli pa nan jwèt. I ain't playing with nobody. Bonne année, Eli. Bonne année. Happy New Year. Come on, Il faut dire bonne année en français. Bonne année, bonne année. M pa sou bonne année la, mwen. Mais on est le 1er janvier, tu dis pas bonne année aux gens. Comment ça se fait que t'es mal élevé comme ça? Gade, demwazèl. Oui. M ap antre nan kote m pa sipoze antre, wi. Eh ben, rentre pas. Ou t ap byen renmen si m antre. Eh ben oui. Enhen, w ap vin di, Eli, Eli, ann ale. Si w se on madan papa, ou mèt al anba, mwen pa vle wè yo, sèl sa yo pwòp, vòlè mari moun, kraze fwaye moun, yo pa gen edikasyon, yo pa vle ale lekòl, sa k fè m Soup joumou an Frans. Mezanmi manman, sa ou anvi di, manman m pa gen mari, si manman m kriye. Bonne année à tous, ok? Bonne année à tous. But yeah, you see where I'm at. There's a lot of people who don't know why Haitians drink soup joumou on January 1st. A lot of people don't know why. Haitians drink soup joumou on the January 1st because back in the days, the French used to enslave us. Our slave masters in Haiti were telling us we can't drink soup joumou. They're the only one that could drink soup joumou, you feel me? And when we took our independence, when we freed ourselves, and by the way, we were the first black free country, you know what I mean? So that's why we drink soup joumou on our Independence Day, because we wasn't allowed to drink that good soup joumou, you feel me? And that's why today, since I'm in France, I came to drink the soup joumou here on January 1st, right here, to drink the soup joumou and ask people around if they want to drink soup joumou, you feel me? But they're clearly denying it, as you guys see. So it is what it is. But no one, nobody have ever done what I just did. You feel me? And nobody can do it. I mean, I know a lot of people like to copy the things that I do, but you can't copy this. You can't copy this, nigga. This is Eli, boy. Mentnan, yo pa vle bwè l, but yo te konn ap di nou nou pa ka bwè l nou menm. Eli, wi yo di w. Ou konn sa m di w lan? Tout ti salopri, tout ti komedyen, komedyèn ki konn ap kopye videyo m yo, nou pa, a men vin kopye sa non. Vin kopye l. Kòm nou wè m fè l, vin fè l tou, pa vre? E sa nou renmen fè. Vin kopye videyo sa. Nigga, I'm rewriting history out here, boy. Bagay mwen fè, pa tout moun ki ka fè l. Y'all gonna put some respect on that. 2019. Ou konprann sa m di w lan? Premye janvye. Wè, y'all gonna put some respect on that shit. Epi, on lòt bagay osi. Il y a beaucoup de personnes qui a dit que je suis pas en France encore. Macron m'a envoyé aller, bagay. Wa di m, si le Eiffel Tower, dis-moi, 2019, 1er janvier, dis-moi si le Eiffel Tower qui derrière moi est dans le anndan de ta mère, je bezwen konnen. Kòm n ap di m pa an Frans vre, bagay, Eli went home, right? I said Eli went home, right? So tell me, if this Eiffel Tower is inside your mom's vagina, let me know. You feel me? It's real out here, dog. Straight up. Eli, get off the stove. This is how we do it where I come from. Eli, why you on the stove, Eli? What do you mean? Get off the stove, Eli. You gonna burn yourself, Eli. How? Get off the stove. What are you cooking anyways? I'm cooking soup joumou, my friend. I don't care about your joumou. Cook your joumou standing up, Eli. Oh my, yo, get off the stove. Bon, nou wè bèl ti foto sa avèk bèl ti botay ki nan kou m nan. Botay sa se mwen menm ki fè l. Nou menm tou, si nou vle botay sa, se yon drapo ayisyen botay li ye. Nou menm tou nou ka al achte l nan elishamadesigns.com. Sa se website mwen, m ap mete l nan deskripsyon an pou nou ka klike sou li, pou nou ka al sipòte chanèl YouTube mwen an avèk mwen menm. Achte botay sa, mete l, epi Eli li ye.